Ce soir à 8h, ne ratez pas l'émission bilan de l'année 2024. En direct sur vos plateformes préférées, retrouvez quatre grandes voix du journalisme. Marc-André Jean de Clarity Times, Enoch Harisma de Référence FM, Emmanuel Paul de Caribbean Television Network et Jean Wickens Méroné de Telegram 360. Ils passeront en revue les grands événements qui ont marqué l'actualité en 2024. Des moments forts, des analyses pointues et des débats passionnés qui vous feront revivre cette année mémorable. Soyez au rendez-vous ce soir à 8h sur Facebook, YouTube, TikTok, X et Instagram. L'actualité comme vous ne l'avez jamais entendue. Une production à ne pas manquer. Nou salye tout moun, nou kontan avèk ou jodi a. Donk, pa gen sipriz, ou deja wè ki sa l ye deja. Nou te deja fè anons lan e nou vini jodi a. Donk, se kat medya, Clarity Time, Telegram 360, Referans ak CTN ki reyini pou kapab prezante ou yon emisyon espesyal, yon emisyon bilan sou ane a, men se yon emisyon k ap pase chak dimanch, donk apati de 8 è nan lè sa sou platfòm sa yo pou nou kapab fè yon deba sou sitiyasyon Ayiti epi evantyèlman lòt peyi. Donk kòm ou ka wè deja nou genyen 2 trè gran jounalis avèk nou, donk la se yon plezi pou nou genyen tout gwo manito yo, Marc-André Jean de Clarity Time ki la ansanm avèk nou, epi Méroné Jean Wickens, Jean Wickens Méroné alò de Telegram 360, Enoch Charisma pou Referans FM pral genyen pou kapab rejwenn nou talè konsa pou kapab fè deba ansanm avèk nou. Objektif emisyon sa se pou nou kapab debat sou sitiyasyon politik peyi Dayiti sitou, men pa sèlman Ayiti, isit, peyi aletranje, donk Ozetazini, lòt peyi aletranje, donk Kanada, Lafrans, e kèlkeswa lòt peyi an tou. Nou p ap fè twòp kòmantè, nou p ap kite CEO yo soufri twòp, paske se 2 CEO ki la, donk se pa nenpòt ki, tankou moun yo abitye di a. Donk, Marc-André Jean, kòman ou ye? N ap salye w Emmanuel Paul, n ap salye Jean Wickens Méroné e Charisma ki gen pou rejwenn nou trè byento. Se yon reyèl plezi pou nou fè ti pale sa, emisyon sa donk sa gen pou nou lanse trè byento pou ane 2025 lan. E nou te jije li nesesè pou nou fè yon ti emisyon bilan pou nou kapab fè konesans avèk oditè nou yo. Eskize m, ki pral gen trè byento nan lè sa, chak dimanch a 8 è, jan ke di l, pou kapab fè konesans avèk yo. Nou kontan ansanm avèk yo. Nou panse nou pral pase yon bon ti tan ansanm pou kapab fè yon rale sou evènman ki te make aktyalite an 2024 e sitou pou 2025. Direktè Méroné, donk se yon plezi pou n avèk ou. Nou kòmanse avèk yon emisyon deja ke n te genyen, donk kounye a nou gon yon lòt, nou te fè elektora ansanm. E kite m di moun yo, se pa chak jou ou genyen pou rankontre avèk de trè gran jounalis tankou Méroné avèk Marc André, m depi m piti m ap tande yo. Donk, m gen respè pou pèsonaj yo. Donk, Méroné, donk, mikwo nan men w, balon nan men w. Se yon ti jèn ou ye. Bonswa, bonswa, bonswa tout moun. Bonswa, mesye, mwen kontan pataje panèl la avèk nou. M kwè ke nou pral gen okazyon pou nou retounen sou pwen makan pandan ane 2024 la. Alò, Emmanuel, Manno prèske, m pa konn kiyès pou m di, Manno, Emmanuel, Manni, tankou jan Enock ta renmen di, ou prèske fè m pèdi pawòl yo tèlman w kòmanse avèk blag nan emisyon an. Antouka, m kwè ke nou pral pase yon bon moman ansanm. N ap gen okazyon pou nou gen de trè bòn diskisyon sou sa k te pase, ki te make ane 2024 la. Efektivman, men wè ane 2024 la se yon ane ki te boulvèse, sitou sou le plan politik, tant an Ayiti oubyen aletranje. Nou pral eseye, dans la mesure du possible, fè yon rale mennen vini pou n eseye raple n, alò nou p ap ka pale de tout sa k te pase pandan ane 2024 la, men n ap pale de fè sayan, enfòmasyon nou jije ki te pi enpòtan pou nou raple oditè yo, nan entènasyonal la epi Ozetazini, kòmanse 2 janvye jiska rive desanm 2024 la avèk eleksyon Donald Trump. E nou pa konnen si nou gen nouvèl sa tou, nou gen yon ansyen prezidan ki mouri jodi a. Se si ke nou pral fè yon ti pale de sa ansanm avèk oditwa la epi pale de kisa nou gen an pèspektiv. Pou 2025, nou anonse yon emisyon konsa, kote ke nou pral genyen pou nou fè dè analiz, bay ide pa nou sou sa n panse ki ta sipoze fèt pou pote chanjman nan sa k ap fèt ni nan ann Ayiti oubyen pou Ayisyen k ap viv Ozetazini. N panse ke se nan objektif sa a nou fè ti chita pale sa a aswè a ansanm avèk oditè yo. Nou panse ke yo pral reponn prezan, ankouraje nou pataje emisyon an sou paj Facebook, YouTube, Telegram 360, CTN, Clarity Times e referans pou kapab ankouraje n nan kad emisyon sa. Absoliman, e nou poko wè Bruno Charisma ki sipoze avèk nou nan emisyon sa a, jan sa di la, la dènye pwen ki ajoute nan meni echanj ke n ap genyen jodi an tou, se lanmò ansyen prezidan Jimmy Carter, 29èm prezidan Dèzetazini, ki li menm plis pase 1 an nan yon ospis, m ta ka di, ki t ap resevwa swen entansif e ki mouri, e se yon istwa, yon prezidan ki make istwa peyi li nan fason pa l, e ke se swa e tanperaman l, e chwa ke l te fè, oryantasyon ke l te bay prezidans li, ke anpil moun wè ki te diferan pa rapò avèk jan jeneralman prezidan toujou dirije. Donk se youn nan pwen yo. E m kwè ke nou pati pou yon bon deba. Alò sou sa e Meone sou lanmò Jimmy Carter lan, se pa yon lanmò ki e alò ki pa ki etone e moun yo. Premyèman son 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 pèsonalite ki viv e lavi li, donk 100 tan, mouri a 100 tan se pa done a tout le monde, donk e byen ke li te nan ospis, donk se te yon moun ki te nan koma depi depi trè lontan. Objektif li se te rive jiska eleksyon an pou l te kapab vote. E pou l te kapab vote, se te rèv li, se te wè Kamala Harris te rive prezidan, donk pou l te, li te vote. E menm si li te mouri anviwon kèlke semèn anvan eleksyon an, li t ap atenn objektif sa, pouvi ke nan Jòjya, donk li genyen posibilite pou l te vote, donk pi, pi bonè. Donk li, li jwenn bonis. Malerezman, yonn nan objektif li yo pa, gen yonn nan objektif li yo k pa atenn, donk wè yon fanm prezidan, wè Kamala prezidan, men ou menm, e ou swiv, e donk, e listwa amerikèn isit, donk ou genyen, m pa anvi di gen memwa, paske m pa vle pou moun yo konprann se yon ti granmoun ou ye, donk ou konnen istwa e prezidans Jimmy Carter, yon pri Nobèl lapè, donk kijan li te angaje nan konfli Mwayen Oryan, e pou l te kapab pèmèt genyen lapè, donk, e ant Israël ansanm avèk, e Palestin, lòt angajman li te pran nan rejyon an ankò, e ladan l, lè li vin pa prezidan ankò, dispozisyon l pran nan nivo Abita pou limanite, donk, e pou asire kesyon demokrasi, kesyon kay, donk, housing. Donk, ou menm, e kisa ou kapab di nou sou e pèsonalite sa pou moun ki yo menm pa te konnen twòp de Jimmy Carter? Bon, an pe de mo, m pou sensè, Jimmy Carter, dabò se yon moun ke yo pa t wè k ap vin prezidan, ki pa t, on n'a pas vu venir Jimmy Carter en tant que prezidan. Misye vin prezidan nan yon kontèks kote ke se repibliken ki te sou pouvwa, e apre eskandal Watergate, ou sonje Richard Nixon, li te oblije kite pouvwa a, ou pral gen yon moun tankou Gerald Ford ki vin prezidan, e ki Ford ki fè rès manda Nixon nan, e Ford ale nan eleksyon, li te kandida pou li menm pou l vin e pran yon manda an plen e antye, tankou jan yo ta ka di, e Jimmy Carter prale kòm kandida demokrat anfas Gerald Ford, e tout sondaj, e nou ta kapab di, e gon pawòl ou renmen di, ou renmen di sondaj, e pa yon endikatè fyab nan eleksyon isit Ozetazini, sa se te youn nan revelatè de pwen sa ke ou renmen mansyone, paske tout sondaj yo te bay Ford ganyan de eleksyon yo jisko dènye moman ke Carter pral genyen, e pou yon senp kesyon de deba, yon senp kesyon d'aparisyon, de pèsepsyon e nan opinyon. Donk li pral genyen eleksyon sa yo e li pral vini kandida demo, li pral vini prezidan demokrat. E fò nou di tou ke Carter, misye tou li pral pèdi eleksyon e pou l te gen yon dezyèm manda fas a Reagan e de fason bèt anpil moun te estime tou, e pou menm apeprè menm erè yo, kesyon de pèsepsyon, kesyon daparans, de posti. E Jimmy Carter se yon moun ki fè remake li, anfèt, ki kite nan lespri anpil moun imaj yon prezidan, ou ta kapab di bon anfan, yon kretyen, e metodis, yon moun ki pa t kite sa w ta ka rele establishment Washington nan genyen twòp anpriz sou li, ki te vle toujou rete moun ke l te ye a, gouvènè nan Georgia, yon moun ki viv trè senp, ki pwòch dè jan, ki pa kite pouvwa distanse l de lòt moun, yon moun ki kwè nan rapò moun a moun, e ki kwè nan byennèt moun. Dayè, yo wè misye kòm yon chanpyon dè dwa de lòm, se sou li ke yon bann desizyon pran pou pèmèt ke dwa de lòm, lè dwa sivik yo respekte. E Jimmy Carter, se, ou sot di l la, se youn nan fer de lance Habitat pour l'Humanité, òganizasyon sa ki ap evre nan konstwi kay, ede moun ki pa gen kay jwenn yon twa sou tèt yo. E li te toujou rete, si w ta ka vle, sè dènye tan, yo te wè li sitou kòm yon patriyach du Parti démocrate. Nou sonje lè Barack Obama prezidan, e ki kontantman l te eksprime, se yon moun ki te, malgre ou ta ka di l nan konvalesans li, li te nan dènye moman nan vi l, li te swete ke Kamala Harris vin prezidan. De swè ke l te fòmile, dabò youn se te pou gen chans vote pou Kamala Harris. Nan kèlke mwa anvan eleksyon an, li te nan yon eta trè kritik, eta sante l te vrèman degrade. E li te rive, ou ta kapab di, atenn objektif sa a ki te vote, e dezyèm objektif lan ki te swete wè Kamala Harris prete sèman e kòm prezidan, kòm premye fanm nan istwa Etazini, malerezman sa pa rive. Donk, an gwo, se sa w ta ka retni, gen yon bann evenman ki pase sou misye pandan l te prezidan, e menm anvan li te prezidan. Dayè, li prezidan nan yon kontèks de gè Vietnam, nan yon kontèks de gè, pa Vietnam, men Corée du Sud, la guerre de Corée. E misye se yon moun ki prezidan tou, e youn nan pawòl selèb ke l te di, se ke lè l te prezidan, l te kwè ke li t ap toujou gen pou l ale nan lekòl du dimanche, e ansanm avèk madanm ni, e viv yon vi senp, yon vi, ou ta kapab di ki mezire, e lè l rive Washington, nan Mezon Blanch, li vin reyalize ke se sa yo rele yon machin militaro-endistriyèl k ap dirije vrèman Lèzetazini, ki pa pèmèt prezidan an fè sa l vle. Donk, prezidan an sou tout lè maj de manèv. E, an gwo, se sa m ka di. Alò, Mouri a laj de 5 an. E m kwè ke se prezidan ki viv pi lontan. Alò, sa m ta pral anvi note, yonn nan evenman fa ki te make prezidans Carter ki fè l pèdi tou, se akòz de, donk, militan iranyen ki te pran an otaj anbasad ameriken, donk, an Iran, e ki fè anpil, prèske 1 an nan anbasad la, donk, te genyen moun ki te mouri. Sa se te youn nan evenman terib, donk, ki pase sou la prezidans de Carter, ki koz ke, donk, ameriken te gen anpil pwoblèm, san konte lè pwoblèm entèn, donk kesyon ekonomi, lòt kesyon, e, donk, ki te genyen ankò. Mwen panse, e, se jodi a, donk, koze a rive, n ap gen pou nou fè lòt emisyon sou Jimmy Carter, ki te yon prezidan ameriken kanmenm enpòtan, e yon pri Nobèl lapè. Donk, m pa konnen si Marc-André genyen de twa ajou l ap fè sou sa, anvan nou ta pase nan pwochen pwen an. Alò, m pa gen gran chòz pou di, mesye, m panse nou fè yon bon rale de Jimmy Carter, epi, alò, sa ki retni atansyon mwen pandan m ap mesye, se travay li te fè, sitou sou le plan entènasyonal, pou jwenn lapè ant Izrayèl e Ejip. E Véronique te di talè a tou, se yon imanis, yon moun ki evre pou kesyon dwa de lòm, pou kesyon Abita pou limanite. Te gen yon òganizasyon tou ki se Carter Center ki ap travay pou eradike plizyè maladi nan mond lan. Mwen panse ke misye te fè yon bon travay, se yon moun ki viv a laj de, ki mouri a laj de 100 tan. Mwen panse ke misye viv ase e ke nanm li repoze an pè. Alò, an nou antre nan, alò, lobjektif emisyon an, se pa ke Jimmy, lanmò Jimmy Carter a pa t nan objektif emisyon an, piske se yon nouvèl ki tonbe jodi a. E jan nou te di deja nan entwodiksyon yo, donk se yon emisyon bilan. E premye pwen nou kapab abòde se pa rapò avèk sitiyasyon politik e sekirite peyi Dayiti. Genyen dè evenman fa ki te make peyi an, notamman Ariel ki ta pral kite tèt tranzisyon an. Men anvan sa, te gen yon ansanm devenman ki rive kote genyen de gang ki te kòmanse manifeste, Guy Philippe ki te retounen. Epi genyen de demach ki t ap fèt pou kapab rive mete an plas yon lòt gouvènman tranzisyon ki vin abouti ansanm avèk sa nou rele Kolèj Elektoral Prezidansyèl Tranzisyon an, CPT. E se te esperans anpil moun, ikonpri mwen menm, ke CPT an ta pral fè mye ke Ariel. Donk, pèmèt ke genyen lè kondisyon ki kreye pou eleksyon kapab gen sekirite dabò, epi kreye kondisyon pou eleksyon rive fèt, men jiskaprezan, nou pa wè yonn nan bagay sa yo fèt. Ou menm, Merone, ou swiv aktyalite peyi Dayiti anpil, menm jan ansanm avèk nou, sinon mye ke nou menm. Di nou, kisa ki make w nan peryòd sa? Donk, ant Guy Philippe, Ariel, mizanplas CPT avèk jodi a kote nou ye la, kisa ou retni? Bon, sa nou retni dabò, se ke te gen yon leve de boukliye ki te fèt nan mwa de fevriye. E fevriye a, poukisa 7 fevriye a te enpòtan? Se paske 7 fevriye se dat, se yon dat chanyè, si w vle, nan istwa resan peyi Dayiti, depi aprè le départ de Duvalier, depi aprè depa Jean-Claude Duvalier, 7 fevriye 86, konstitisyon an konsakre dat 7 fevriye a kòm dat pou prezidan antre an fonksyon. E chak 5 an, yon prezidan ta sipoze pran pouvwa a, e à la lumière de konstitisyon 1987 la e menm konstitisyon amande a. Malerezman, nou rate anpil echeyans konsa e ki fè nou toujou ap tonbe nan yon tranzisyon e nou te di pa ta sipoze gen tranzisyon ankò, men malerezman, Aristide kòm premye prezidan ki eli, bon, pa premye prezidan ki eli sou è konstitisyon 87 lan, paske te gen yon eleksyon, ou sonje, poutchis yo te fè, Maniga te prezidan, men yo di se premye prezidan ki eli demokratikman nan peyi Dayiti an 1990, e Aristide pa fin fè manda l, tranzisyon, yon tranzisyon militè, e apre sa li retounen, li pran pouvwa a, li fè pasasyon bay Preval, Preval fè manda l, bon, Preval gen sekrè sa, l fè manda l a chak fwa. Apre Preval fin fè manda l an 2016, de 2016 a 2021, Aristide retounen. Aristide ankò ale gon tranzisyon. Lè Aristide fin ale nan tranzisyon, Preval retounen, e Preval fè pasasyon bay Martelly. Martelly ale, tranzisyon pi rèd. E donk, ou pral tonbe nan tranzisyon Privert, vin genyen Jovenel ki vini, tranzisyon apre Jovenel toujou. E Ariel vini pou yon tranzisyon, e Ariel te sipoze fè pasasyon an bay yon prezidan ki eli, paske se sa ki te youn nan angajman fò ki te genyen nan misyon Ariel la, daprè le fameux Core Group, men Ariel pa rive delivre machandiz la. Donk, ki pral fè ke gen yon presyon ki pral fèt sou Ariel apati de 7 fevriye 2023, apati de 7 fevriye 2024, dizon, pou Ariel te remèt pouvwa. E se nan kontèks sa Guy Philippe pral retounen an Ayiti. Ou sonje, Guy Philippe ki fin pije pèn li pou yon kesyon de blanchiman dajan, kesyon de trafik de dwòg Ozetazini, misye retounen, l pa tande, l pa wè, fòk li pouvwa, li anonse revolisyon. Bon, nou menm nou te kòmante kesyon sa, se te yon blag paske revolisyon pa fèt nan fason sa. Guy Philippe vini, misye wè mò, li aktive BSAP, li menm avèk Jeantel Philippe yo tout kote. E, anfèt, ap anonse tout kote, paske pa tout kote, paske misye te anonse revolisyon, li rete nan Grandans, menm pou l ale nan Nòdès, se avyon l pran. Tout moun te met nan tèt yo lè l anonse revolisyon, misye pral mache sou Pòtoprens, e kraze tout obstak ki genyen sou wout li pou l al pran pouvwa, se pa sa l fè. Enben, ou pral wè ke Guy Philippe pral fè yon aparisyon nan Petyonvil ki pral pwovoke dè mò. Gen ajan de, ajan de BSAP ki te kwè nan pawòl revolisyon sa a, yo menm ki mobilize, ki pran lari, ki pral mouri, gen lòt ki yo arete. An pasan, yo libere, m kwè yo 4 la, avanyè, si m pa twonpe m. Yo libere, e se jij, le fameux jij Merlan Belabre ki libere 4 ajan BSAP ki te nan prizon yo pou kesyon sa. Men, Guy Philippe pa rive kapote Ariel. Ariel pral ale de maniè surprenant avèk on kesyon de gang ki aktive, ki deside Ariel kite deyò, ki pati kite peyi a. Alò, sou pwen sa, Me Rony, sou pwen sa, m dakò avèk ou. Guy Philippe pa rive kapote Ariel, men retou Guy Philippe li kontribye nan fòse Ariel ale. Paske ou ka santi lè Guy Philippe retounen, nèg Barbecue yo te vin pran fòs, m pa konnen ki pwomès Guy Philippe te fè yo, nèg Viv Ansanm yo vin pran fòs e se apati de la nèg bandi yo vin kòmanse ap atake gouvènman plis, ki vin mete gouvènman an fas yon sitiyasyon nan retou ke blan vin deside fòse Ariel ale. Men, Marc André, èske se vre, san entèwonp nou, èske se vre kòmsi retou Guy Philippe li fasilite yon bagay? Paske mwen menm plis konprann ke ale Ariel la se yon kesyon de blan fòmate yon bagay pou li. Li fòmate yon kou pou li. Dayè, Ariel ap soti aletranje, donk l ap soti isit pou l vini e pou l ale Ayiti. Li pa kapab, li rive Sendomeng, yo oblije kouri tounen ansanm avèk li. Mwen menm pa kwè kòmsi presyon, san minimize mouvman Guy Philippe t ap fè, te anonse l ap fè a, mwen pa kwè presyon Guy Philippe lan t ap fò, t ap bon, t ap ase pou l te fè Guy Philippe, pou l te fè Ariel ale, si moun ki te mete Ariel yo, palan de kominote entènasyonal, donk Depatman Deta nan tèt, Kanada, Lafrans, vini, si moun sa yo pa t gen pwoblèm avèk Ariel, yo pa t vle l ale, kèlkeswa jan Guy Philippe te mobilize, sa pa t ap chanje gran choz. Donk, moun yo te bouke ansanm avèk Ariel, Ariel ba yo manti tou, pa bliye Ariel soti lakay William Ruto, Kenya, l vini, donk nan yon rankont ki pa t, li pa t anonse, nou pa bliye sa, e li deside, pou kont pa li, pou li peye Venezuela yon pati nan lajan Petrocaribe, donk Ayiti te dwe Venezuela pandan Venezuela sou sanksyon, pandan Nicolas Maduro rejim ni an sou sanksyon entènasyonal ki di donk pa dwe gen resevwa yo resevwa lajan, gen yon pil enplikasyon. Nou pa ka sèten, pa egzanp, mwen menm m pa ka di se sa k fè Ariel ale, men mwen pa kwè mouvman Guy Philippe lan osi fò ke l te kapab ye, donk nan limit pa l byen antandi, li t ap ase pou l te voye Ariel ale si misye te gen menm sipò l te genyen lè blan te anonse l la. Alò, m pa kwè mouvman Guy Philippe la pou kont li. Gon eko kote m nan m ap eseye rezoud sa, men m panse li kontribye a yon sètèn mezi nan depa a. Bon, mwen ri pandan n ap pale a pou ki rezon? Paske mwen eseye ale odela de sa moun te ka wè, odela de sa n ap kòmante la, wi ki se de fè. Men, se sa yo rele yon konbinezon de faktè. Yon konbinezon de faktè ki rive nan yon moman e ki kite anpil moun avèk yon kesyon ki pa janm ka reponn. A kisa depa Ariel lan sèvi ou ankò kiyès ki te vle Ariel ale? Kiyès ki te vle Ariel ale? Paske se vre ke depi trè lontan, depi menm kèlke mwa aprè li te fin rive premye minis, anpil moun te toujou ap mande pou Ariel ale. Gen manifestasyon ki fèt, gen moun ki reyini nan des espaces privés, ou sonje le fameux accord de Montana, ki te, byen antandi, ki te inisye depi sou Jovenel, men ki, tout pandan Ariel te la, t ap ensiste pou ke genyen yon tranzisyon a de tèt, sètadi yon prezidan, yon premye minis, men sa pa t janm rive fèt. Men brusquement, ou pral genyen yon sòt dalyans, ou ankò ou pral genyen yon ansanm de faktè ki reyini an menm tan, yon pozo ki pa t janm ka pran, pozo an pa t janm ka, kòman yo di, ou menm ki jwe jwèt sa byen? tout pyès yo. Ki pa t janm ka konplete. Ki pa t ka reyini. Jisteman, pozo a pral konplete. Sètadi la pyès mankant, li pral rive nan yon moman X. Kote ke Ariel aletranje, se lè sa a, gang yo te gentan reyaktive pandan Guy Philippe la nan peyi a, se lè sa a, prizon ap kraze, se lè sa a, bandi ap tire sou avyon, sa ki pa janm rive, antouka, de memwa, m pa janm, m pa okouran ke sa te rive deja. E m te konn toujou tande, te gen mwens ke sa ki rive ann Ayiti pou reprezay. M sonje yo di te gen yon gwoup de jèn revolisyonè ayisyen pami lèkèl lansyen minis dè zafè etranjè Joseph Philippe Antonio, ki se nèg Senmak parèy mwen, ki te pran anbasad amerikèn an otaj, anfèt, ki te debake nan anbasad amerikèn, paske yo t ap fè yon mouvman politik alepòk. Moun sa yo, yo te mete yo kòm teworis atravè lemonn. Pou m di w ke mwens ke sa rive nan peyi a, nou wè kisa sa bay kòm konsekans, kòm reyaksyon. E w ap gade, Bruskeman, bandi santi yo tèlman an konfyans ke yo ka tire sou avyon, e sa pral repete, li repete ankò resaman. Donk, mwen menm, sa li toujou rete yon gwo kesyon, jan blan ta ka di yon question mark nan lespri m, m poko ka reponn, m poko ka reponn li. Men mwen menm, kesyon mwen fè m kwè ke Guy Philippe vini, se mouvman Guy Philippe ki fè Ariel ale, sa je n'y crois pas. Wi, se egzakteman sa m t ap. Mwen kwè ke gon ansanm de faktè, gon moun oubyen gon antite, oubyen gon fòs, ann di l konsa, ki rete on kote, ki genyen kontwòl e, kòman yo rele, lè maryonèt. Ki gen manèt e. Ki gen kontwòl on ansanm de maryonèt, epi kounye a la, e li aktive yo, li di ok fè sa, fè sa, oubyen ou pral nan tèl seksyon, ou pral nan lòt, tèl lòt direksyon. Epi sa rive jan l rive. Se ma conviction profonde. Alò, men menm sa, sa m t ap ajoute, m te gentan di sa deja dayè, se mwen menm m pa kwè, son jan Marc-André sot di, ou sot eksplike deja, nou pa, e mouv, anfèt, aktivite Guy Philippe t al mennen, m pa ka rele l revolisyon paske se pa t on, petèt on revo, e aktivite Guy Philippe t al mennen Ayiti yo ka petèt genyen e li te gon objektif e ladan li, men gon men, ann di e bagay la jan l ye an, ki kache. Pa bliye mwen menm m te fè yon entèvyou ansanm avèk anbasadè Antigua e Barbuda e Ronald Sanders. Misye anonse kijan Ariel prale, li li lèt Ariel, li ba mwen, li ba nou tenè lèt Ariel pral pral li pou l ale a. E Depatman Deta demanti e sèt afè de Ariel a pral remèt demisyon l men lèt li pral li an se pa bagay sa. E kèlke jou pli ta, Ariel li egzakteman lèt misye te di Ariel pral li an, jan misye te di l pral li a. Donk ann di bagay lan ke kominote entènasyonal, Depatman Leta nan tèt, te konnen e yo pa t ap kenbe Ariel ankò, yo te bezwen yon sòt de pretèks, yon aktivite. Mentnan, mwen menm ansanm avèk ou pa iresponsab ase pou n konnen èske se yo ki te dèyè evènman, men se si ke evènman ki vin pase yo vin mete dlo nan moulen yo, fè yo kenbe Ariel, ki fè jiskaprezan Ariel pa kapab tounen e Ayiti. Alò, pa tounen Ayiti, ann di. Gen yon gran jounalis ayisyen ki mouri. Wi. Misye asasine, pa mouri de sa bèl mò, men misye te asasine, Jean Dominique, misye t ap di, se prendre les enfants du pour des canards sauvages. Absoliman. Si yon moun ta kwè ke se konsa, se mouvman, se Guy Philippe. Wi, Guy Philippe kapab yon pyon nan pòzo a. Li kapab yon pyès nan pòzo a. Men, se yon ansanm de faktè ki reyini. E menm jan yo pral ranplase Ariel la tou, tou sa yo, yo montre ke kèlke pa, il y avait une volonté. Ouais, il y avait une volonté quelque part ke sa k ap pase an Ayiti yo, se konsa. Wi, alò, e mentnan mwen menm sa m ap, sa nou, sa n ap vini, e se te a espere ke, e aprè Ariel, ta pral genyen yon sòt de tranzisyon e òdone, Nou pa di yo ta pral pran, kòmsi CPT an ta pral rezoud tout pwoblèm politik ki gen Ayiti, e pwoblèm sekirite ta pral rezoud, men se te espere ke ta pral gen yon ale mye, dotan plis ke vin gen yon fòs miltinasyonal de sekirite ki antre Ayiti e ki te anonse an grand ponp, Loni vote pou yon rezolisyon 2659 e konsa. Epi, lè nou rive, CPT an pa bay gran choz jiska 9 mwa apre enstalasyon l, sinon ke yo chanje gouvènman 2 fwa. Donk, Garry Conille vini an grand manchèt, donk moun yo anonse Garry Conille kòm, m pa konn si Marc André la, yo anonse Garry Conille kòm moun ki pral vini, donk kòm aktè blan, yon moun blan mete, epi lè Garry Conille vini, Garry Conille deside, e li k ap fè lalwa, gwo ekip ministè regalyen, e l ap kenbe nan men yo, pami yo, ministè afè etranjè, ministè enteryè, ministè jistis, m kwè. Alò, gen plizyè lòt ankò, m pa sonje yo. Epi, misye vini avèk yon fòs, e yo fòse l soti avèk otan de fòs ke l te vini. Mentnan, 9 mwa aprè, pou nou ta kite aktyalite Ayiti a pou nou fè yon pase aletranje, kisa ki fèt nan nivo CPT an, nou wè nan tranzisyon sa, nou di petèt gen posibilite pou tranzisyon sa ta abouti avèk yon eleksyon. M pa di dènye tranzisyon, paske se depi 87, donk n ap di dènye tranzisyon, dènye tranzisyon, donk dayè gen, m kwè plizyè, gen plizyè otè ki ekri sou li, gen yon tranzisyon, cette transition qui n'en finit pas. André Dumas. André Dumas, donk, ki ekri cette transition qui n'en finit pas. Gen plizyè, mentnan, èske ou wè, ou menm Mérone, piske Marc-André poko vini, genyen yon posibilite ke kolèj prezidansyèl tranzisyon sa ki pap òganize eleksyon epi genyen mete an plas pèsonèl politik, Sena, Chanm Depite, laprezidans, lè kazèk, kazèk, gen lontan depi nou pa genyen dè zeli ki alatèt de peyi an. Jovenel te rete dènye grenn, donk depi asasina li nou pa gen bagay sa ankò. Kisa ou menm ou wè ki posib ansanm avèk. Non, Jovenel pa rete dènye eli non. Paske apre Jovenel fin ale, te rete lè 10 senatè. Non, Jovenel te gentan voye 10 senatè yo ale deja depi anvan l ale. Non, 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 te rete dènye, te rete 10 senatè, pami yo Lambert, pami yo. Wi, wi, alò Jovenel t ap chache retire, voye yo ale anvan, wi, se te, se dènye 10 senatè yo ki te rete a, se te. Li te voye ekip ki te genyen, Jean Renel Senatus ale. Li te voye yo ale, dènye 10 grenn nan, Jovenel t ap prepare pou moun sa yo te, pou l te fè yon jan pou l te voye yo ale pou manda yo te fini. Dayè te gen yon dènye deba, kilè manda Lambert ap fini, kilè. Non, se pa mesye sa yo. Se gwoup Jovenel te voye ale a, se te gwoup senatè ki te genyen Antonio Cheramy, Jean Renel Senatus, tout nèg sa yo, manda yo te fini, yo pa t vle ale. Se sa. Men le fèt è ke Patrice Dumont Echo, lè Patrice Dumont, lè Lambert, lè kiyès ankò, ou te gen. Youri pa t ladann. Non, Youri, Youri pa t ladann. Bon, Youri te gentan ale nan Cheramy, nan Antonio Cheramy. Nan Cheramy, nan lòt nèg sa yo. Gwoup ki te rete a, se gwoup Lambert, Patrice Dumont, e kiyès ankò, te gen ansyen nèg Sid la, misye te ansyen direktè jeneral PDH, enjenyè li ye, kòman li rele ankò? Nèg sa yo, manda yo te, yo te nan dènye manda sa. Ki te rete Ariel. Dayè, la prèv an byen gran, yo rankontre avèk Ariel plizyè fwa. Wi, alò se sa m ta pral note tou. Dènye manda Lambert lan, lè Lambert rive nan 2011 l ale, se lè sa a misye te deside ba machin misye te tire sou li, misye te Ah wi. Non, Lambert menm t ap prepare pou l t al pran, pou l t al pran pouvwa a sou, aprè Ariel fin ale. Non, sa se lè rankont t ap fèt, li te bri ke yo t ap chèche yon prezidan. Paske te tèlman gen ensistans, anpil moun t ap mande, Ariel pa ka rete kòm yon prezidan, li te kesyon ke blan an vini, l ap chèche yon prezidan, gen rankont ki fèt a plizyè moun. E Lambert t al rankontre avèk moun yo nan anbasad amerikèn. Èske w sonje entèvyou sa a ke Bob C te fè avèk Lambert kote l te di, Enben, papa tounen! Gen espwa! Li te di, wi! Ou sonje entèvyou sa a? Se sa. Mentnan, an nou kontinye sou sa. M panse nou klarifye pwen e m panse nou klarifye pwen sou dènye eli yo, se te 10 senatè yo. Mentnan, kisa ki posib? Sa w wè ansanm avèk. Yo te rete la e tout lè Ariel te la, men manda yo pral vin fini vrèman pandan Ariel premye minis. Se sa. Mentnan, Wi. Mentnan ou menm, kite m vini avèk kesyon an, kisa ou wè ansanm avèk kolèj prezidansyèl tranzisyon an? Èske w wè yon eleksyon avèk 9 mesye dam. Pa gen sa. Pa gen sa. Pa gen sa. M pa gen boul kristal. M pa gen boul kristal, men eksperyans mwen kòm jounalis, e, paske an jwèt konsa, talè a la, e, Marc André te bezwen vyeyi m plis ke m ye. Men an jwèt konsa, m gen yon bon ti tan nan metye a. E pa rapò a sa m konprann ki pase deja nan peyi Dayiti, e de evenman ki pase ke m konprann, de moun ki pase sou pouvwa, Konsèy prezidansyèl sa a p ap ka òganize eleksyon nan peyi a. M ka ba w kèk eleman, kèk rezon ki fè sa. Premyèman, se yon konsèy ki detire. Ou genyen 3 manm nan konsèy lan ki gen yon akizasyon sou do yo kòm moun ki nan koripsyon akoz de eskandal BMC e yo non yo site kòm kwa yo t ap eseye ekstòke lajan nan men prezidan konsèy d'administrasyon BNC a Raoul Pascal Pierre Louis. E erè yo fè se ke dans un premier temps y al devan l'unité de lutte contre la corruption. Donk yo prete le flan, y al devan l nan yon sousi pou blanchi tèt yo, yo te kwè ke sa ta pral pase kòm une lettre à la poste. E malerezman, rapò a defavorab. Rapò ULCC soti an, li pa ale nan sans yo te swete. Donk kounye a lajistis pral sezi de kesyon an. E vwala ke yon jij denstriksyon envite yo, yo deside, yo barikade yo dèyè yon kesyon diminite e ke yo pa prale. Mwen tande plizyè ekspè, pami yo, e doktè an dwa Josué Pierre Louis ki di ke e mesye sa yo pa prezidan. Yo fè pati de konsèy prezidansyèl. Se le konsèy prezidansyèl ki detyen oubyen ki aji o non di prezidan de la Repiblik, men se pa chak pèsòn endividyèlman. E se pa mwen ki di l, mwen site on spesyalis an la matyè ki li menm li vini avèk de fè e pou ilistre sa l di a, e ke le konsèy an tan ke kò, tou lè manm di konsèy reyini, yo aji o non di prezidan de la Repiblik, men chak manm di konsèy pa kapab e pretann o titre de prezidan ou a la fonksyon prezidansyèl. Donk sou baz sa a, e yo pa ta gen dwa di yo gen iminite. Men ankò, an plis de sa, le fèt ke yo te ale deja devan l'unité de lutte contre la corruption, ki se yon antite ou ta kapab di administrativ, men ki gen yon volè, e ki gen yon sètèn kapasite dankèt e jidisyè oubyen e tout sa w vle, yo ta sipoze ale devan jij lan. E ou wè se kounye a la, e m t ap li ankò aprè midi an, yon aksyon an desezisman ke konseye Louis Gérald Gilles fè, kote misye li ale nan grèf tribinal premyè enstans Pòtoprens, li fè anrejistre e aksyon sa a kote li mande, kote li rekize tous les juges d'instruction de la juridiction de Port-au-Prince. E donk, nou pa konnen èske se sou plan jiridik kesyon an pral trete, men tout o mwen sou plan politik, mwen menm mwen kwè ke se yon konsèy, e an plis, e Josué Pierre-Louis, menm jan avèk plizyè lòt avoka, yo fè kwè ke konsèy la p ap ka rete, lòt rezon ankò, se ke 3 konseye sa yo, yo pa lè sèl. Lòt manm nan konsèy prezidansyèl la ki rete, ki yo menm, ou ta di ki pa enplike nan dosye koripsyon an, men yo fè yo konplis, paske yo benefisyè de retrè 3 manm sa yo fè pou yo menm yo te vin e okipe la fonksyon prezidansyèl, sètadi ou konnen gon prezidans tounant k ap egzèse a la tèt di CPT. Le fèt ke mesye sa yo rale kò yo, gen lòt moun ki aksepte pou yo rale kò yo, yo menm pou yo ka benefisye de yo, donk yo benefisye de sa w ta ka vle rele retonbe koripsyon an. Donk yo fè yo konplis e au regard de la loi. Se pa mwen k ap pale, se moun ki konnen nan domèn nan ki di sa. Donk, anplis de sa, lè w gade kontèks lan, ensekirite a k pa ka rezoud, ou gade yon konsèy elektoral ki monte e ki pa vrèman ka aji paske kontèks lan pa pèmèt ke l fè anyen, e ou gade retisans yon seri de lòt aktè, e tout sektè ki te voye mesye sa yo nan konsèy prezidansyèl la, pi fò ladan yo di yo pa rekonèt yo, yo mande ranplase yo. Donk mwen kwè ke menm si w ta vle fè yon eleksyon, ou p ap kapab rive fè l nan yon sitiyasyon parèy, kote gen yon mefyans sur toute la ligne. E m kwè ke de tout fason, m pa konnen èske se yon moun nan kasasyon oubyen ki kote l ap soti, men m kwè ke konsèy sa a, eksperyans mwen di m ke l p ap ka rive fè eleksyon nan peyi a. Mwen rejwenn ou Merone, alò m ap ekskize m oprè de oditè yo, te gen yon ti feedback bò kote m te oblije deplase pou m te ka ranje l. Mwen m panse ke mwen desi de anpil manm ki nan CPT a, notamman de moun kòm Fritz Jean, de moun kòm Edgar Leblanc, ki dakò asosye yo ansanm avèk 3 manm sa yo. Alò, jan nou konprann nan peyi Dayiti, peyi a p ap mache byen. Anpil moun vle pwofite de pwoblèm ki gen nan peyi a pou ranje kapital politik yo, men sinon, an oken ka, 3 manm sa yo, nan peyi serye, menm si yo te koupab ou non, le fèt ke lajistis, ULCC, ki se yon ògàn etatik, enplike yo nan yon dosye konsa, yo te sipoze mete kò yo aleka, mete yo disponib pou jij denstriksyon tande dosye a, e si yo pa koupab, yo t ap blanchi yo e lè sa yo te ka retounen. Men le fèt ke non yo site nan yon dosye konsa, nan yon peyi pa egzanp Ozetazini, yo t ap mande yo, pati ki voye yo a t ap mande yo bay demisyon yo, e yo t ap oblije bay demisyon yo pou fasilite lè choz. E kounye a, le fèt ke yo refize bay demisyon yo, tout konsèy la sou wout pou pati, paske okenn moun nan popilasyon an pa fè yo konfyans, e nou ka wè mesye yo pa sou wout regle anyen. Nan dènye jou sa yo, m pa konnen si nou fè menm remak ansanm avèk mwen, s on kanpay medyatik k ap jwe. Nèg yo vini avèk anpil moun nan ekip kominikasyon yo. Primati fè soti on nòt, Palè Nasyonal fè soti menm lòt la, menm nòt sa, Polis Nasyonal fè soti menm nòt la, gon jwèt k ap fèt, men pou otan, sou teren an pa gen okenn aksyon k ap fèt. M panse ke fòk genyen de desizyon ki pran pou mesye yo, non sèlman refè imaj yo, men omwen pou ateri pa rapò avèk aksyon k ap poze sou teren. Bon, e mwen menm, m p ap fè twòp kòmantè sou sa nou di deja, piske se pozisyon pa m. E non sèlman de moun tankou Edgar Leblanc e Fritz Jean e dezamwen. Se pa paske m panse yo te sipoze kite CPT an pou pa rapò avèk sa k ap fèt ladan l. Men mwen te espere avèk yon sòt dopozisyon plis, kòmsi moun sa yo te leve vwa yo pou denonse de bagay. Kijan w konprann kòmsi gen 3 moun e non kolèj elektoral, kolèj prezidansyèl, m toujou ap renmen di kolèj prezidansyèl ki la, ki denonse, se pa nenpòt enstitisyon, l'ULCC ke se yo menm k ale di li genyen de prèv ke mesye yo enplike nan koze an, yo voye yo devan jij. Mentnan, ann di kèlkeswa moun yo akize a, yo gen yon prezonpsyon d'inosans. Yo gen yon prezonpsyon d'inosans, se pa paske yo akize moun nan ki fè moun nan koupab, donk yo oblije. Mentnan, pou fasilite lankèt, paske lè w pran de moun, se vre, antanke manm, yo pa prezidan, yo se manm prezidansyèl, eskize m, yo genyen lajan y ap resevwa pou entelijans, yo genyen sekirite ansanm avèk yo, yo genyen mwayen ke sitwayen regilye, sitwayen lanmda tankou mwen menm pa genyen, ki kapab pèmèt yo fè echèk avèk ankèt k ap fèt sou yo, aprèv, yo envoke kesyon iminite prezidan genyen pou l pa ale devan, pou yo pa ale devan jij lan. Donk, sètadi, li, e lè w ap gade de moun tankou Edgar, tankou Fritz, m pa konnen lòt moun yo twò byen, ou wè kòmsi yo pa di anyen sou kesyon sa a. M pa di, yo te gen dwa pa t ka fòse e 3 mesye yo kite, men fè pozisyon yo konnen. Men ou gen lenpresyon Chak moun yo ap pwofite de vilnerabilite 3 nèg sa yo, e prezime kowonpi yo, donk nou pa ka konn sa yo. Donk, si w vote ansanm avèk nou, si w kontinye rete la e ou pa ba nou pwoblèm, n ap kontinye kenbe w. Sa vin frajilize CPT a. Donk, se sa. Se pa paske, menm, m gen enpresyon menm si nèg yo te retire kò yo, e CPT an pa t ap kapab avanse pi lwen ke kote li ye la. Donk, si nou fè ki tan pase, fè kèlke mwa, jan Ariel fè prèske 24 mwa ale an, yo pa t ap ka fè anpil tan, men prezans mesye sa yo vin ba yo yon sòt de, yon posibilite, donk, pou yo kapab jwenn, kòmsi bay kowòm, kòmsi nèg yo vin jwe yon wòl dakò bay kowòm. Men li m ale pi lwen toujou. Lè w pran de moun tankou Gérald Gilles, se pa ke m konnen Gérald Gilles te janm genyen repitasyon kòm yon moun ki onèt, men yon moun ki medsen, ki te ansyen senatè, kòmsi yo fin akize w nan bagay sa yo, m ap gade plizyè videyo kote misye ale, ou panse se te yon moun ki te gade yon pwofil ba ki di li detèmine pou l netwaye non l jiskaske li jwenn jistis li, donk kounye a l ap bagay. Men w wè kòmsi misye ap ouvè kò li nan kòman rele machin yo rele baton Moyiz l ap fè, se kòmsi m ta di w se yon pwovokasyon a yon popilasyon. Donk, non sèlman nèg yo dekredibilize CPT a k pa t genyen twòp kredibilite, men genyen lòt skandal tou k vini, ou tande yon lajan pou fè yon lajan pou ransèyman. Donk, ransèyman sou kisa? Si ransèyman pa ka anpeche yon endividi touye 207 moun pou kont li. Donk, dènye mesye sa k la kòm prezidan e kowòdonatè konsèy la, achitèk Leslie Voltaire. Misye pral bay tèt konsèy la, m kwè 8 janvye k ap vini la. Men ou gen lenpresyon misye nan yon kous a la popilarite, kòmsi k ap se yon kous a la k ap chache senpati popilasyon an. Se kounye a li wè li p ap jwenn sipò nan men ameriken ankò, li p ap jwenn sipò nan men lèzalye oksidanto, lè swadizan alye oksidanto ankò. Donk kounye a l ap fè yon vire bò kote Alba, l ap chache yon, l ap fè yon pase bò kote Venezuela pou l mande mwayen paske l wè ameriken pa sou bay zam, donk se kounye a l wè. Ou gen lenpresyon se menm jan avèk diskou mesye a te fè a, diskou Edgar Leblanc te fè a, donk li prale l fè yon diskou tout moun bat bravo paske Ayisyen se yon pèp ki gen bon emosyon. Depi w te pale ameriken mal ou di bon m pa pral m ap kite kot ameriken m pral kote lòt alye yo, donk ou gentan vini ou wè donk se li anvi fè l pa ka fè, li fè Edgar fè yon diskou donk se yon gwo bagay li ye epi aprè sa l rete l konfòtab ansanm avèk moun yo. Eskize mwen si m te pi long ke posib men mwen menm sa se lekti pa mwen. E m pa konnen donk Marc André si w genyen kèk bagay w ap ajoute oubyen Merone anvan pou nou ta ale nan yon lòt pwen. Alò, avan nou ale, sa m te vle ajoute, sè ke m panse rale w fè a li trè enpòtan. Si mesye yo te vle lave non yo nan dosye a, yo t ap aksepte ale devan kabinè denstriksyon, reponn kesyon yo, montre nwa sur blan yo pa t koupab nan dosye BNC a. E m panse se sa y ap fè la, se tan y ap fè pase, paske yo konnen aprè yo ale, p ap gen okenn pousuit jidisyè. E se sa Ariel Henry te fè nan dosye Jovenel Moïse la, se jis yon parantèz. W ap wè Ariel Henry kòm moun Jovenel Moïse te nome pou vin premye minis. Jovenel Moïse mouri, yo enplike Ariel Henry nan dosye a. Ariel Henry rale atik nan konstitisyon an ki fè konnen ke li pa pasib pou l ale devan tribinal de dwa komen, kòm premye minis li pa sipoze ale devan jij. E Ariel Henry se yonn nan moun ou ka santi si tout popilasyon an t ap goumen pou Jovenel Moïse te jwenn jistis, Ariel Henry pa t gen a wè anyen a wè a sa e jis l ale efektivman vre. Jounen jodi a pa gen moun konn ki kote Ariel ye e pa gen okenn ankèt ki ap pouswiv sou dosye sa. M santi se menm travay sa mesye yo ap fè, y ap fè tan pase. Se jis yon kesyon de pouvwa k ap regle. Se yon prezidans a tour de rôle. Lè Leslie Voltaire ale, yo pral ba yon lòt moun li. Tan pase, e pwoblèm ensekirite a kontinye, pwoblèm kòripsyon ap kontinye, eleksyon pa janm fèt, jiskaske Lèzetazini ansanm avèk caricom, l'OEA vini, yo di mesye, li lè li tan pou n bay vag, yo vini avèk yon lòt tranzisyon. Se sou wout sa nou ye paske mesye sa ki la yo montre pa gen volonte paske lè yo chwazi rekize tout jij nan kabinè enstriksyon ki moun ki pral tande dosye a? Sa vle di se yon kesyon pouvwa, lajan k ap regle, nèg yo pa gen okenn volonte pou retire peyi a nan sa l ye. Alò, men nou ta pral fè yon ajou? Non, se bon. Wi, alò, an nou, salye moun ki ap gade nou la, paske nou pa, pandan kèk tan n ap pale la, gen plizyè kamarad Tousken Arisma ki depi nou te moute k ap swiv nou, e Ronald François ki te di nou te gen yon feedback, donk m panse nou rezoud pwoblèm feedback la. Mèsi anpil Ronald. Epi avèk Duckens Meone, donk ap swiv nou tou avèk on lòt kamarad. Donk mèsi anpil. Jan Marc André te di nou, kontinye, kèlkeswa sou platfòm w ap swiv nou, pa neglije fè kòmantè epi pataje ansanm avèk nou sou analiz sa, paske nou bezwen tande pozisyon pa w tou. Lòt pwen nou t ap abòde sou menm dosye Ayiti a toujou, anvan nou kite l pou nou ta ale sou entènasyonal, donk se Ariel, alò, Garry Conille vini, e m panse se mwen menm avèk ou, Meone, nou te fè deba sou sa deja, an gran sovè, ke se, yo di se blan k voye li, donk tout moun kwè se blan k voye misye, di misye gen konpetans, non, m pa bezwen, nou pa bezwen tounen sou kondisyon li te vini deja. Misye vini an gran sovè, li te gen yon pouvwa ranfòse, popilasyon an te bay misye yon kredi nan pwen ke lè yo anonse misye malad, w ap wè kòmantè sou entènèt lan pa t twò defavorab a misye, donk moun yo te gen yon senpati a misye. Ofiramezi tan ap pase, misye ap pran yon seri de desizyon stipid, l ap fè, l ap pran de pouvwa ke l pa genyen, e paske kèlkeswa fay ki genyen nan kolèj prezidansyèl, kolèj prezidansyèl tranzisyon an, se yo menm ki otorite nominasyon. Donk, konstitisyonèlman, menm si nou pa nan fè anyen de konstitisyonèlman, legalman, moun ki nome w, se li ki gen dwa revoke w. Misye antre sou platband CPT an, e li pa t genyen ankenn ankraj politik, li pa t gen ankenn sipò entènasyonal vre. Mwen menm, a tout respè, m te anvi di Garry Conille se petèt pi gwo idyo politik ke Ayiti pa janm konnen. Paske misye pran 2 so, e pa nan menm kondisyon, men kòmsi nan menm pòs, nan menm pozisyon. E misye ale, yo vin ranplase l la pa Alix Didier Fils-Aimé avèk kèlke minis nan gouvènman l la. Alò, pou la grande majorité, men gen anpil chanjman ki fèt. E ki lekti ou, trè rapidman, Meone, sou pasaj Garry Conille, donk, nan tèt primati a? Bon, dabò, an tèm de politik, m kwè Garry Conille pa le sèl, ou te ka di Aristide tou se yon idyo politik, paske l pèdi pouvwa 2 fwa nan menm kondisyon. Bon, m pa pral ensiste sou sa, talè yo pral lapide m. Men Garry Conille an, li revele li kòm yon moun ki trè maladwa politikman, paske il n'est pas donné à tout le monde d'être premier ministre en deux fois e nan yon peyi tankou Ayiti, yon ti peyi kote tout moun dèyè pouvwa, e ou jwenn li nan 2 okazyon e ou pèdi li trè lèd. Premye fwa, e se te plizoumwen konpreyansib, gen anpil moun ki di ke avèk yon pèsonaj de tanperaman kouwè Martelly, yo te ka bay misye bénéfice du doute, paske Martelly c'est un impulsif, e Martelly c'est un imprévisible, nan sans ke se yon moun ki gen yon tanperaman ki pa fasil, men, anfèt, ki tanperaman pa fasil nan sans ke se quelqu'un qui peut tout se permettre. Men, nan kontèks ke Garry Conille te vini la kòm premye minis, anpil moun te kwè, e mwen menm se pami moun ki te kwè ke misye te kapab vini jere tranzisyon an jiska la passation du pouvoir à un président ki eli, e pase l bay de moun ki soti nan eleksyon, men, yon fwa ankò, misye, bon, m ta ka di desevwa, men gen moun k ap di w non, misye pa desevwa, paske gen moun ki pa t gen ankenn atant, ki pa t kwè nan misye ditou. Yo kwè ke misye se yon maladwa, se yon idyo politik, e se yon moun ki pa aprann. Misye montre sa, li montre ke l pa aprann, e nan sans ke, alò, mwen m pa kwè ke se paske misye pa t gen blan dèyè l. M pa kwè ke se paske misye pa t gen sipò entènasyonal. Wi, misye pa t gen ankraj politik sou teren an. E li evidan, dayè ou wè jan l ale a, pa gen moun ki leve le pti dwa e ki di yo regrèt. Bon, sètènman gen moun ki te pwòch misye ki ki ka plenyen pou de avantaj, privilèj ke yo pèdi, men li pa sifizan kòmsi pou di se de sektè ki enpòtan ki dèyè misye. Mwen kwè ke daprè sa m tande, gen yon eleman ke n pa ka neglije, e se sou sa tou ou sot mansyone ke Leslie Voltaire ap eseye jwe kounye a. Il est vrai ke lè misye te ale au Moyen-Orient, lè misye te ale, Garry Conille te fè yon vwayaj, yon trè long vwayaj, hein, de près de 2 semaines. Lè misye te ale, se te an Asie du Sud-Est, hein. Kote misye te ale? Misye te ale Dubaï, se sa? Misye te ale Dubaï. Misye te ale o Qatar, li te ale, misye te ale o Qatar. Donk, non, se pa t Dubaï, Dubaï se Émirats Arabes Unis, misye te ale o Qatar, kote misye te ale eseye negosye avèk des secteurs pou fè akizisyon de materyèl pou lame, pou lapolis. M kwè l te pati nan delegasyon, li te gen militè ladan l, li te gen reprezantan de lapolis. Donk, il est vrai ke se ta youn nan rezon ki fè misye pèdi soutyen des Américains, ou sonje ki te pou bokou nan pòte misye sou pouvwa tou. Paske dènye moman sa yo, e amwen ke yon moun ta fou pou kwè ke moun ki la yo, ke se swa prezidan oubyen premye minis, pou pa ta genyen yon sipò des Américains d'une façon ou d'une autre, paske yo vle genyen kontwòl, oubyen antouka yo vle genyen pasrèl de kominikasyon avèk moun k ap dirije a, pou plizyè rezon, pou enterè pa yo. Donk, Garry Conille, misye vini, misye kite tèt li anfle. E nan premye moman yo, misye te sèlman malad, li ospitalize pandan ti tan l fè lopital la, ou wè ki kapital de senpati l benefisye. E misye al jwe sou sa, misye vin konprann ke li kapab jwe manm CPT yo, li kapab fè sal pipito avèk yo, e ke pa gen anyen k ap rive l, men nèg yo montre, men alò byen antandi, nèg yo tou, yo evalye sitiyasyon an, paske w ap rann nou kont ke nan premye moman, Garry Conille, misye te konn fè de, komèt des actes d'insubordination, si w vle rele l konsa. Misye gen de konpòteman ki te parèt irespektye vizavi de manm CPT yo, e yo pa t reyaji jan yo reyaji a. M gen enpresyon ke yo vin asire yo ke nan dènye moman, yo gen kontwòl oubyen yo genyen aval entènasyonal la, an patikilye lèzameriken, e yo vin konprann ke yo kapab avanse, e menm chwa Alix Didier Fils-Aimé ki fèt lan, li pa fèt san apwobasyon ameriken yo, daprè sa nou pral aprann par la suite. E, an un mot, nou kapab di ke Garry Conille, misye gen, l ap regrèt sa, petèt pou tout rès vi l. L ap regrèt sa pou tout rès vi l, le fèt ke li premye minis de fwa nan kondisyon sa yo, e l pèdi pouvwa yo, e nan menm kondisyon yo. Marc-André. Alò, mwen panse ke, m pa konnen ki kote feedback la ye, m nan espas, m pa konnen. Alò, m panse ke m fè menm konsta avèk Mérone. M panse ke Garry Conille te mal kòmanse. Lè se konsèy prezidansyèl la ki nome w, ki fè entèvyou ansanm avèk ou, ki nome w, ou sipoze gen yon respè pou yo. E m remake sa nan anpil Ayisyen ki fè karyè nan entènasyonal la, nan Nasyonzini sitou, yo kite tèt yo anfle, yo panse ke lefèt ke yo fè eksperyans aletranje, yo konnen pase moun ki an Ayiti. E kit ou vle l, kit ou pa vle l, moun ki sou teren yo gen yon reyalite anplis ke yo konnen pase w. E Garry Conille te benefisye apui majorite moun nan popilasyon. Menm jan tankou ou menm, mwen menm tou, m te kwè nan Garry Conille paske Garry Conille, 1, mwen panse se Martelly ki te pwoblèm nan, Garry Conille te gen volonte, men avèk eksperyans nou fè la, nou vin remake, petèt se pa t Martelly ki te pwoblèm nan, men Garry Conille gen pwoblèm pa l tou. E nan temwanyaj n ap tande pa rapò avèk moun ki te senpatizan Garry Conille, ki te fè kanpay pou sipòte Garry Conille, pèmèt li rive la, misye abandone yo an kou de wout. E se yon moun tou yo di ki bay anpil manti, ki fè anpil moun pwomès, epi lè li rive nan primati la, ki abandone tout baz li, tout moun li te konn travay ansanm avèk yo. E m panse ke youn nan bagay, youn nan leson m tire, pa egzanp, gen anpil moun w ap fonksyone avèk yo, lefèt ke w anvi kolabore avèk moun, lefèt ke w yon ti jan saj, moun nan pran w pou egare. E se sa n pral remake nan yon moun tankou Edgar Leblanc, ki te yon ti jan saj, ki kite Garry Conille fè yon seri de bagay. Garry Conille panse se entelijan l entelijan, men l panse ke lefèt ke l panse l entelijan, li pral mete tèt li nan pyèj avèk debak li fè nan New York, nan Nasyonzini, kote ke l debake avèk minis afè etranjè la, li menm tou ki te gen yon gwos tèt tou, ki debake nan Nasyonzini, yo kite Edgar Leblanc. M panse ke sa a, se te dènye gout dlo ki te pou ranvèse vaz la, ki mennen Garry Conille anfas yon sitiyasyon de non-retour, ki fè l kite peyi a. M panse ke. Alò, e, pandan w di sa, m sonje aktivite New York la vrèman, men, e, sa m ta pral note pou sou Garry Conille, lè Garry Conille rive Ayiti, tout moun konnen, mwen m te gentan note, m te di Merone sa deja, m pa t kwè nan Garry Conille. Donk, m pa kwè yon nèg ki rete nan entènasyonal ou pa janm vizite Ayiti depi kèk tan, depi aprè l fin e te fin premye minis sou Martelly an, donk li pa, li ap travay isit, li pa konprann reyalite politik Ayiti. Donk gon eksperyans de teren li pa genyen. Se pa ke eksperyans li nan entènasyonal la pa t ap bon, li kapab ede, men gon eksperyans de teren ke misye pa genyen. Ou wè politikman, se yon moun ki pa konprann anyen nan anyen. Donk, mwen panse se pa, jan nou sot di deja, se pa kolè, se pa kolèj prezidansyèl la ki voye Garry Conille ale, paske yo pa met tèt yo, yo pa t mete l, se te enpoze blan te enpoze l ba yo, donk yo pa t ap ka retire l tou. Non sèlman Garry Conille fè de bagay pou l fè CPT a fache, men l fè de bagay pou l fè mèt li fache tou. E jan Aimé One sot di an, vwayaj li fè san otorizasyon pou l ale nan peyi nan Mwayen Oryan an, e lòt desizyon l pran pou l ale New York. E vwayaj sa, se sou WhatsApp li enfòme manm CPT. Se sa. Yonn, e pa bliye, menm si ameriken yo, depatman leta l ap fè yon jan pou l enpoze w pou l fè, li bezwen yon bagay ki respekte lafòm, paske moun sa yo pa renmen e klamè piblik ap fè bri nan tèt yo, moun ap denonse yo. Donk, lè misye pran ekip li, pran responsab kominikasyon l, pran madan Dupuy mete nan do l, debake nan New York, ou pa prezidan, paske règ menm e Nasyonzini, peyi yo se prezidan ki reprezante yo, peyi ki pa gen prezidan se premye minis ki reprezante l, si pa gen premye minis se minis afè etranjè ki reprezante l, si peyi an pa gen minis afè etranjè se pa fòmil li pa nan minis afè etranjè, donk se gouvènman nan peyi l ki dezinye yon moun. Misye te sipoze konprann ke menm lafòm, pou yon moun ki fè eksperyans, yo di ki fè karyè nan Nasyonzini, menm pou lafòm, li ta kapab ale. Men, l ap fè, l ap plede fè rankont sou bagay CPT, nan atribisyon CPT an. E madan Dupuy li menm, m t ap di moun yo sa, lefèt ke w genyen zèl, tankou l te benefisye de yon sòt de popilarite nan lopinyon ke l ap konbat Dominiken. Mwen menm, m panse se te yon diplomasi idyot. Se pa paske nou pa bezwen moun ki pou kanpe devan Dominiken. Nou gen twòp moun Sendomeng k ap viv nan move kondisyon pou yon moun konprann ou pral fè lagè avèk Sendomeng. Sa l ap fè objè pou yon lòt emisyon. Ou ka toujou montre ou kritik pa rapò avèk de politik moun yo ap fè. Ou ka toujou pa t oblije al liche pye yo tankou nenpòt lòt minis afè etranjè k rete fèmen je yo y ap plede voye moun ba yo. Men, antre fè yon gè sou Twitter ansanm avèk minis afè etranjè, m panse non sèlman li lejè pou otorite dominikèn yo, men pou nou menm tou. Paske nou gen plis a pèd lè Dominiken deside kòmanse pèsekite nou ke pou nou genyen. Kèlkeswa jan w vle l, nou poko gen yon peyi kote si Ayisyen deside l ap bay tèt li manje pou kont li, l ka al achte andeyò, l ka al achte sesi, l sela, l pa vre. Donk, majorite sa moun yo ap manje soti Sendomeng, sa se youn. Men e volim moun? Anviwon 1 milyon konbyen? Alo? Wi. An m di se yon chwa l ye tou, ou dakò? Non, se yon chwa. Nou ka envèse l, men l ap pran tan. Se pa ke nou dwe ret konfòtab ladan l. Nou p ap ka leve yon maten, nou klake dwèt nou, non, nou p ap achte nan men Sendomeng ankò, n ap achte yon lòt kote. Nou gen prèske 1 milyon, plis pase 1 milyon moun k ap viv lakay moun yo. Pou nou kapab fè yon diplomasi serye ansanm avèk yo, li te bezwen tan. Li bezwen kòmsi, li bezwen yon diplomasi ki ale plis odela de yon kesyon de bif avèk otorite Sendomeng yo. Etid dominiken fè, anndan lopital yo, kabann lopital yo okipe a 33 pousan plis. Nan de zòn tankou Santiago, nan de zòn tankou ki pwòch fwontyè yo, Jimani, kabann lopital yo gen plis pase 33 pousan fanm ansent ayisyen ki ladan yo. Ki kote nou ta pral resevwa moun sa yo mezanmi nou pa gen Bernard Meuze boule. Donk e fò nou ta onèt sa la sa son digresyon donk nou n ap tounen sou li yon lòt nan yon lòt emisyon. N ap tounen sou li men an menm tan tou Fòk nou pa wè vè lan a mwatye vid sèlman, fòk nou wè l a mwatye ranpli tou. Nan sans ke nou gen pwoblèm pa nou, se vre. Nou gen anpil moun kay dominiken yo, an Repiblik Dominikèn, se vre. Nou gen yon mank denfrastrikti sanitè e ki sa w vle, eskolè e ot lakay nou. Nou pa gen kapasite pou nou pèmèt timoun al lekòl, nou pa ka bay fanm ansent nou yo swen sante, nou pa kapab bay moun yo travay. Men de lòt kote, il faut voir que yon milyon moun sa yo nou gen ki an Repiblik Dominikèn nan, anpil ladan yo, y ap fè tounen lekonomi dominikèn. Moun sa yo, se lajan yo pote tou. Ok, m dakò avè w. Bon mwen ti mosyon la. Bon mwen ti mosyon la pou m ba ou. Bon mwen ti mosyon la, talè, talè. Y ap fè tounen lekonomi dominikèn, se paske y al chache lavi. Se kont, se pa pou di kòmsi yo tèlman. Se pa moun sèlman k al chache lavi. Se lavi y al chache. Wè, men etidyan ki Ayiti a, se lavi l al chache, men one, se e paske l pa ka etidye Ayiti ki fè l ale. Se lavi l al chèche, se pou l kouri, swa l ap kouri, swa li pa ta kapab paske Babekyou avèk Babekyou avèk 100 jou, lanmò konbyen jou pa t ap kite l. Non, alò mwen m ap pale w, se pa ensekirite a pa avanyè. Bon, la terre appartient à l'homme. Yon moun gen dwa gen lajan nan men l, li al etidye nenpòt kote. Non, men li gen dwa gen lajan nan men l, l al chache lavi yon lòt kote. Atan, m ap, non, n ap pale de etidyan, de moun ki ale etidye, k ap peye inivèsite kote y ale a. Se pa moun k al chèche lavi. Men nan ka gon sikonstans ki fè moun nan fin etidye, yon moun te gen dwa vin etidye Etazini, li fin etidye epi l chwazi rete Etazini. Sa se yon chwa pèsonèl. Men moun nan pa vini avèk entansyon ke l ap vini, l ap vin chèche lavi. Valè moun ki sot nan Mwayen Oryan, nan lòt peyi nan lemonn, ki vin etidye Etazini, epi moun nan deside apre etidye pou l rete. Sa se de bagay ki rive. Men mentnan, kesyon dominiken, e mwen menm, antouka, pèsonèlman, mwen menm se pozisyon m, afè dominiken, sa y ap fè Ayiti, mwen pa janm tolere sa fè se yon peyi mwen pa janm kache. Non, men se la pou konprann mwen, ban m eksplike w, nou pa ou pa oblije tolere l. Atan, mwen kwè ke pou istwa nou, pou sa nou reprezante antanke pèp. Wi Dominiken fè de pwogrè. Yo fè sa nou pa fè, paske nou pa met tèt nou ansanm. Men pa gen Dominiken la ki pa konn sa Ayisyen. Paske Ayisyen, istwa nou, sa nou ye kòm pèp, pou sa nou goumen pou nou ye. E si Dominiken endepandan, jodi a y ap jwi de endepandans, ki fè yo ka fè de pwogrè, yo avanse ekonomikman, yo fè yon seri de bagay ke nou pa fè, se gras a nou tou. Paske yo pa t ap endepandan si se pa nou. Ok, men, ban, ok, ou pa ka kenbe l nèt, ban m fon lage tou. Ban m fon, ban m fon pa, ban m fon lage tou. La manière de faire, m ap fini pou m ba w pale. La manière de faire, li pa t. Kesyon Dominique di ap fè tweet, ap fè pwovokasyon. Sa yo se pa la posture oubyen ankò se pa la manière de procéder d'un ministre afè etranjè, se pa a kou de pòs sou rezo sosyo, de bagay konsa. Ou wè, gen de kano ki egziste antanke minis dè zafè etranjè pou mennen diplomasi yon peyi o non di prezidan. Pa t gen prezidan, se yon sekretè ki te la tou, bon, moun sa yo pa menm vrèman konn sa y ap fè. Donk, nou konprann ke li ka fè erè. Men an menm tan, nou pa kapab pran fè de koz pou Dominiken pou n di ke se paske yo gen lopital, yo gen sesi, yo gen sela, ki fè non. Non. E nou pa pran fè de koz pou yo, ou pa ka lage l konsa, pa gen ankenn jan pou okenn Ayisyen, donk konsekan, pran fè de koz pou Dominiken, nou gade yon eta de fèt. Men sa mwen menm mwen di w. Si w ap fè diplomasi ansanm avèk moun yo, kèlkeswa jan w te ede yo pran endepandans nan resamman lè yo te pran li, kèlkeswa jan l ye, ou poko genyen sitiyasyon pou nou fè lagè ansanm avèk Dominiken. Yo prepare, talè, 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 ou m te kite w, fò w kite m fini tou. Moun yo prepare pase nou sou tout pwen, m pa renmen Dominiken otan ke yo pa renmen Ayisyen. M pa genyen kòmsi pou m te kanpe nan ka yo, men nou bezwen fè refleksyon yo avèk pye nou sou tè. Nan tout moun nou gen lakay nou yo, pa gon grand majorite ladan yo ki se etidyan. Gen anpil etidyan lakay yo, se vre, men grand majorite Ayisyen, lè brase wòs lòt kote, se de travayè yo ye. Gen yon bann, genyen etidyan ladan yo tou. Men etidyan k al ladan, k ale Sendomeng yo tou, se pa tout nèt k ale paske yo chwazi pou y ale Sendomeng, paske genyen yon òf nou pa genyen Ayiti, Linivèsite Deta pa gen kapasite pou l absòbe yo, inivèsite prive yo pa ase, si yo pa deside ale Notre Dame, si l pa deside ale Kiskeya, li pa ka ale nan Inivèsite de Port-au-Prince oubyen kèlke lòt inivèsite, inivèsite sa yo pa gen ase mwayen pou absòbe yo. Donk Sendomeng gen plas pou yo, paran yo, se des éléments de classe moyenne, voye yo Sendomeng. Se pa de moun yo ki deside m ap fin etidye epi m pral, m ap fin la, m ap fini m pral etidye Sendomeng, se la destinasyon m prefere m, tankou m ta di w yon fransè ki t ap site an, ki t ap fin etidye lakay li, li fin fè etid segondè li epi l di l ap vin Etazini. Se pa yon mank d'inivèsite, se pa preferans. Ò, sitiyasyon pa nou, se pa pa preferans. Men, ban m ba w yon dènye pwen. Menm isit, e mwen m fè yon eksperyans resamman, m di, ok, nan zòn kote m rete Boston, m ta renmen wè si m deside p ap konsome dominiken, kisa sa ap mande m? Si m p ap konsome nan mache dominiken yo, nan zòn Dorchester. Si m pase 5 makèt, Marc André ou gen reyalite sa, ou menm si Florida w ye, m pase 5 makèt nan zòn kote m ye yo, tout nèt se makèt dominiken. Mentnan, sa pa vle di pou otan m gen, m pa gen chwa non, m ka ale lòt kote, bagay sa yo, m al lòt kote. M pran la isit ki plen wi. Nou pa gen zewo ki se Ayisyen yo ye. Alò, li bon pou n kanpe anfas moun yo, men fò n kanpe anfas yo avèk pye nou atè. Mwen di, nou pa pral kite moun yo krache sou nou, e jan y ap maltrete nou an, men jan madanm nan t ap fè la a, a kou de tweet fè koze a, se pa konsa diplomasi fèt. Se sa mwen di. Se pa ke m dakò, m te pran kan pou, m dakò kòm jan tretman dominiken ap bay Ayisyen non. Nou pa kapab fè, nou pa kapab fè. Kounye a la, si nou vle bay tèt nou, talè wi, si, talè, talè, m prèske fini, m prèske fini pou m ba w. Si nou vle bay tèt nou manje kounye a pou kont nou, te gen yon mouvman kanal ki te fèt, ke m te trè renmen, Nou pral kòmanse mete lè baliz an plas pou nou kòmanse repare enfrastrikti woutyè nou, pou nou kòmanse repare agrikilti nou, epi n ap rive yon kote n ap gen otosifizans alimantè, n ap gen ase lekòl pou ki kite timoun nou yo, n ap gen lopital pou fanm ansent nou pa oblije kouri al travèse pou y ale. Kounya la, si nou gen yon moun, gen yon Ayisyen ki gen yon ijans pou l ale aletranje, byen ke se konplo ameriken ansanm avèk yo, yo tou, Si li pa fè yon jan pou l pase Sendomeng oubyen vire plizyè kote li pa ka ale. Gen yon bann pwoblèm nou bezwen rezoud lakay nou anvan, epi pou n kanpe anfas yo. M t ap renmen yon lè pou n kanpe pou n fè tèt a tèt avèk yo. Men ann di n ap fè tèt a tèt, n ap trete degal a egal. Yo deside voye depi se moun sa yo gen, depi se moun yo genyen lakay yo genyen, nou gen lakay yo ba nou. N ap voye depi se sa n genyen lakay nou ba yo. Kiyès k ap pèdi? Nou menm. L ap rive, men li te la deja tou. Bon, lè nou te dwe. Wi, men èske n ap travay pou n tounen? Gon lè, men èske n ap travay pou n tounen ki kote? Enben, n ap tounen. Ça prendra le temps qu'il faudra, men n ap tounen. Mwen menm, mwen pa pou yon gè ouvèt ant Ayiti e Repiblik Dominikèn, men m panse ke anpil nan entèvansyon Dominiken yo te fè yo, yo te nesesè, paske yon Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn k ap sibi egzasyon, paske lè n ap gade nan videyo, Militè dominiken k ap ranmase Ayisyen pa bann e pa pakèt, nèg yo pa bezwen konnen si w gen papye a si w pa gen papye. Moun sa yo pafwa yo bezwen yon entèvansyon bò kote gouvènman pa yo a pou fè yo konnen yo pa pou kont yo. M panse ke anpil fwa nan entèvansyon li yo, yo bon pou rasire moun yo gouvènman panse avèk yo. Se vre nou pa pou yon gè ouvèt oubyen yon gè medyatik pandan pa gen anyen ki fèt sou teren an. Pa egzanp, gouvènman te anonse yo ouvri yon kan pou resevwa moun dominiken ekspilse vini an Ayiti, poutan pa gen anyen serye ki fèt. Nou panse ke pandan kanpay la ap fèt sou Twitter, ta sipoze gen travay ki fèt sou teren, lè yo depòte moun yo, pou gen moun ki resevwa yo, oubyen travay pou mete estrikti an plas pou evite Ayisyen panse ke meyè fason pou yo santi yo mye, se ke se pou yo ale an Repiblik Dominikèn. Men m panse ke pafwa li nesesè, lè Repiblik Dominikèn fè yon seri de bagay, fòk gouvènman ayisyen an gen moun ki kanpe pou montre nèg yo, nou se yon pèp ki gen diyite, nou se yon pèp ki gen istwa, e nou p ap aksepte nenpòt bagay nan men Repiblik Dominikèn. Bon, alò, sou Dominiken an, m panse nou dwe fè yon emisyon, paske se si ke nou gen twòp bagay nou ta ka di, men nou pa gen tan ase pou nou kenbe, donk la, li prèske fè 9 è edmi. An nou fè yon vire sou entènasyonal, gen plizyè evenman, gè Israël-Hamas, Risi, Ikrèn, e depa Bashar al-Assad avèk plizyè lòt koze ankò, san konte eleksyon amerikèn nan nivo entènasyonal. M ap kite li nan men nou toulède a, mesye, pou nou deside fè yon kòmantè sou yo. Di nou Nan nivo entènasyonal lan, kisa ki te make nou pami evenman sa yo? Donk nou bay lan, e Marc André, si w ap kòmanse anvan. Alò, lè ap avanse seryezman, alò, sa m ka di se ke gè israyelo-palestinyèn nan, m panse ke, pou mwen menm, se yon gè ki, alò, premyèman, fò m di ke m se kretyen, anpil moun panse ke m ta sipoze nan kan Izrayèl. Men mwen menm, mwen toujou gade, se pa paske m kretyen, m oblije avègleman ale nan kan Izrayèl, alòske nou konnen, se vre nou pa dakò avèk atanta Hamas te fè sou Izrayèl, men fòk nou konnen ke repons lan li pa pwopòsyonèl pa rapò avèk jan lame izrayelyèn ap masakre moun, nèg yo bonbade lopital, nèg yo bonbade tout moun, nèg yo bonbade plizyè sit radyo, jounalis, televizyon, m panse ke se yon gè ki fè anpil, anpil dega ki pa pwopòsyonèl pa rapò avèk aksyon Hamas te fè a. E sa pa gen lontan, genyen CPJ ki soti yon nòt pou fè konnen ke gen anviwon 141 jounalis ki mouri pandan gè sa kòmanse de oktòb 2023 a jounen jodi a. M panse ke Lèzetazini fè anpil presyon, se vre Benjamin Netanyahu, misye li menm li tiyen mòdikis, fòk li avanse, e n santi kominote entènasyonal la manke fè presyon ase pou ta fòse nèg yo fon kanpe nan gè sa. Nou konnen ke Donald Trump li menm, misye pa fin twò zanmi Benjamin pase sa, nou pral rete pou nou wè kòman li pral rantre nan gè sa, kontrèman avèk Biden ki ap fon mòde soufle. Biden montre ke li mande pou gon sese le fe pandan l ap back up lame israelyèn, l ap voye kòb bay nèg yo. E se menm jan an Ikrèn tou, kote ke gen anpil ameriken ki kounye a yon ti jan pa fin apiye fason Joe Biden ap vèse lajan bay Ikrèn pou fè yon gè avèk Larisi, nou panse ke ki te merite abòde yon lòt fason, kote ke genyen plizyè bilyon de dola gouvènman ameriken an bay Ikrèn, e Ikrèn jounen jodi a ou santi ki kòmanse konprann bagay yo pa prale nan menm sans yo te ale a, ki kòmanse ap mande pou gen lapè ki fèt ant Larisi avèk Ikrèn. M panse ke li pral rete pou nou wè an 2025 kòman sa pral ye, men m panse ke se te de gè ki pa t enpòtan, men ki te rive fèt, notamman gè Ikrèn e Larisi a. Pou mwen menm, ki se te yon gè fòtuit ki pa t bezwen fè, men petèt Vladimir Poutine te anvi pwouve tèt li ke l ka batay, ki fè l te rantre nan gè sa. Bon, e piske ou pale de Ikrèn, e m ap, Ikrèn, ou pale de Israël Palestine, m ap pran de lòt pwen, m panse ki te make ane a, e m ap kòmanse pa dènye a ki se sa k pase an Siri. Siri, e se youn nan rejim ki t ap reziste depi 2011. Sonje, depi prentan arab 2011, kote gen yon bann rejim nan Afrik di Nò, e menm nan yon pan nan Mwayen Oryan an, yon bann rejim ki te tonbe. E prentan arab la se yon mobilizasyon, ou ta kapab di, ki gen nan mitan, nan diferan popilasyon, e nan de peyi, tankou ki kòmanse an Tinizi, ki pase pa Ejip, e kote ke, bon, Libi pral tonbe tou, men se un petit peu aprè, gen de mobilizasyon ki fèt nan de lòt zòn, tankou Yemen, ki pa pote fwi. E Siri, se youn nan rejim ki t ap reziste, kote ke Bashar al-Assad, misye, malgre tout sa k fèt, mobilizasyon an te kòmanse dabò nan mitan popilasyon an, kote moun ap fè manifestasyon mande pou l ale, l pa ale, e li pral pran yon lòt fòm, kote ke se de rebèl, de moun ak zam ki pral eseye konbat rejim misye a. Li te gen sipò Larisi. Vladimir Poutine kanpe rèd dèyè misye, enben l pa fè yon pa. Ameriken, Fransè, anfen, lèzoksidanto rantre nan batay la, yo t ap sipòte a yon moman e yon gwoup de rebèl ki yo menm t ap konbat Bashar al-Assad. Avèk sipò Poutine, misye reziste. Misye reziste depi 2011 e pou rive 2020, kote mouvman pral eseye relanse, e enfòmasyon ki sikile fè kwè gen anviwon 500 000 moun ki mouri nan mouvman sa yo ki fèt, e pa sèlman a Damas, nan kapital la, kote rejim nan te etabli, men nan dezyèm vil peyi a ki se Alèp, gen anpil kay ki kraze, anpil moun mouri, e youn nan pi gwo kriz ke zòn sa a pral konnen, se avèk lè deplase. Yon bann Siryen oblije kite kay yo, de moun ki t ap travay, eleman klas mwayèn, de moun ki t ap ganye vi yo trè byen nan peyi yo, ki oblije kounye a vin gon stati de refijye. Anpil ladan yo y ale o Liban, e kote ke gen de kan ki etabli, e pou moun sa yo. Donk, kriz sa a pral rete la. Bashar al-Assad ki te eritye pouvwa de papa l, Hafez al-Assad, donk yo 2 a yo fè 50 an. Nou t ap pale talè a de Duvalier, de rejim Duvalier, men rejim sa, lè Assad an Siri, yo fè 50 an o pouvwa, paske papa misye te pran pouvwa depi lèzane 1970, li fè anviwon 30 an, e misye li menm, anfen, papa l pa fè 30 an, papa l fè pli de anviwon 25 an e kèk, e misye vini li menm, misye vin prezidan an 2000, e nou wè misye sot tonbe la. Alò, sa pou mwen soulinye sitou, se ke apeprè menm sa k te pase o Liban, Se vre te gen yon diktati ki te la, lè w pran yon nèg kouwè Kadhafi, ki te prezidan k ap dirije peyi a d'une main de fer, ki pa t bon, kote demokrasi pa t respekte, e des choses de ce genre, men peyi a t ap mache. Te gen yon stabilite e moun yo, ekonomikman, ou te santi ke yo, sitiyasyon yo pa t pi mal. Enben, se sa ki vin rive la, se apeprè menm sitiyasyon Libi a ki pase la an Siri. Assad tonbe se vre, gon gwoup rebèl ki pran pouvwa a, ki gen nan tèt yo Abdul Mohammed Jolani. Misye se, fò nou di se yon ansyen teworis ke ameriken t ap chèche, bon, byen ke kounye a la yo retire. Yo bay misye lamen kounye a la. Yo retire. Ann di ameriken te mete etikèt teworis sou li. Enben wi, se sa. Ameriken te fè avè l. Se meyè fason pou l pale. Al-Qaïda. E byen ke l pral pran avèk Al-Qaïda pi lwen. Donk sa mwen m ta pral di, se ke jodi a, nèg yo ranvèse Assad, misye kouri kite peyi a, misye ale an Risi, Vladimir Poutine ba misye azil. Men sa w wè k ap pase la jodi a la an Siri, se krèvkè. Paske nèg yo pran pouvwa a se vre, men se yon peyi divize, kote gen plizyè faksyon ki anndan peyi a, plizyè gwoup nèg ki a zam e chak pran yon pòsyon nan peyi a ke y ap goumen. Misye rive etabli yon gouvèneman, se vre avèk kèlke lòt moun ke l pran mete bò kote l yo rive etabli gouvèneman an. Men, kòm ou konnen se yon peyi ki gen fwontyè avèk plizyè lòt peyi nan zòn nan, li gen fwontyè avèk Tiki, li gen fwontyè avèk Izrayèl, li gen fwontyè avèk Irak, li gen fwontyè avèk Iran, li gen fwontyè avèk Jòdani. Donk, chak pòsyon nan teritwa sa yo, prèske gen yon gwoup rebèl ki ap dirije de vil ladan yo. Pa egzanp, ou gen lè fòs revolisyonè siryèn ki gen sipò ki gen sipò la Turquie. Ou gen yon lòt gwoup ki se fòs rebèl siryèn ki gen sipò lè Kurd ki gen sipò Kurdistan. Ou gen yon lòt gwoup ankò ki yo menm, m te pale de la Turquie deja, ou gen yon lòt gwoup ankò, ou gen yon lòt pan nan zòn Golan an, kote Izrayèl li menm, l ap fè frap paske gen yon lòt gwoup rebèl ki la, li vle kraze gwoup sa. Donk, se yon peyi ki mòsele, ki enstab, e depi lè nèg yo rive pran pouvwa a, kounye a la, kesyon ap poze, èske sa te nesesè? Paske kanmenm, èske ou chase, èske ou chase yon diktati pou rann yon peyi engouvènab? Donk mwen menm sa kesyon sa m ap fini sou kesyon Siri a. Epi n ap fini avèk Etazini, kote ke vrèman se te yon ane elektoral e nou soti nan Biden ki pa kapab, ki 81 an, ki oblije bay vag e an jiyè, non 21 jen, 21 jen, misye oblije bay vag. Kamala Harris, vis prezidan, antre nan kous lan, misye mennen yon kanpay vrèman pasyonan, anpil lajan depanse, m kwè se youn nan kanpay yo di ki te mobilize plis lajan Ozetazini, e malgre tou sa, malgre tout branlba k te genyen, Donald Trump ke anpil moun pa t vle k tounen an, misye tounen prezidan, malgre, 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 m renmen di malgre, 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 malgre dosye ki gen nan lajistis, y ap pouswiv misye sou kesyon hush money, lajan misye te bay Stormy Daniel pou fèmen bouch li, pou l pa te kontinye, pou l pa te ale nan lajistis. Yo gen dosye sou do misye, kòmkwa li t ap eseye detounen rezilta eleksyon 2020 yo. Misye gen patizan l ki al atake Kapitòl. Yo kraze biwo ansyen prezidan chanm depite a, Nancy Pelosi. Yo pran prizon pou kesyon sa a. An Jòji, Georgia, gen Fani Willis, Attorney General, ki mete pouswit dèyè Trump. Trump gen lòt dosye ankò dèyè l pou kesyon nou gen New York, nou gen Georgia, nou gen bagay Capitol. On ansanm de dosye konsa ki soulve. Tout sa yo se de pouswit ki ouvè, dosye ensireksyon. Enben malgre tout sa yo, malgre tout kritik, malgre tout mobilizasyon, malgre tout repibliken ki deziste, de moun ki te nan pati a depi lontan ki di yo pap vote misye, yo mande vote demokrat, malgre sa, tankou jan Ayisyen ta ka di nan boul figi yo, Donald Trump tounen prezidan 5 novanm nan eleksyon ki sot pase yo. E se, silvouplè, se pa nenpòt ki jan, misye fè rad mare yon bann eta ke yo te prevwa Kamala Harris ta ka gen, ke demokrat abitye gen, misye rafle tout eta sa yo. Enben 20 janvye misye ap tounen. Mwen m panse ke Trump se yon nèg, gen bagay Trump fè, e Trump sèlman ki ka fè yo. Pa gen okenn lòt moun, lòt kandida nan nenpòt pati, demokrat ou repibliken, ki te gen tout dosye sa yo sou do l ki t ap ka kenbe nan eleksyon yo. Pa egzanp, m ap pran nan eleksyon ki te fèt an 2016. Gen yon Black American yo rele Herman Cain. Misye te trè popilè nan pati repibliken an. Gen 3 medam ki vini ki di yo te konn travay. Alò, misye se yon milyonè tou. Gen 3 medam ki di yo te konn travay avèk misye, misye te mal manyen yo. Repibliken yo fòse Herman Cain demisyone paske yo pa vle on moun konsa. Depi w genyen akizasyon k ap peze sou do w, ou pa on egzanplè, ou pa ka vin poze kandida a la prezidans. Nou gen anpil lòt ka nou te ka site. Donald Trump gen tout dosye w sot site la yo, e gen yon lòt dosye ke yo fè konnen ke Donald Trump te fè kadejak, si n ka di l an mo kreyòl, sou yon timoun ki gen 13 an. Dosye sa toujou nan lajistis. Dosye sa yo pa predi okenn moun, paske anpil Ameriken panse ke Donald Trump son sovè, se moun ki pral vin sove peyi a. Men m ap prale pi lwen, m panse ke Demokrat yo pèdi eleksyon an tou, paske Joe Biden retire kò l twò ta nan kous la. Paske Kamala Harris pa t gen anpil tan pou l fè kanpay, non sèlman s on fanm ki deja jwe kont li, s on nwa ki deja jwe kont li ankò, men l pa t gen ase tan devan l pou l te fè kanpay. E nan menm mitan demokrat yo ankò, te genyen kanpay ki t ap fèt kont Kamala Harris. Nou panse ke si Joe Biden te retire kò l pi bonè, petèt te ka genyen lòt kandida, on moun tankou Gavin Newsom, ki se gouvènè Kalifòni an, ki li menm plizoumwen gen on sòt de notoryete, paske n ap gade nan eleksyon primè yo, misye te fè yon deba ansanm avèk Ron DeSantis, kote ke misye te byen pase nan deba sa. Nou panse ke Gavin Newsom te ka fè on pi grand figi nan eleksyon yo konparativman si Joe Biden te retire kò l pi bonè, te bay demokrat yo tan pou yo te chwazi on bon kandida. Paske a la dènyè minit, vin gon mache prese ki fèt, pa t vin vrèman gen deba, Joe Biden, li sèlman chwazi Kamala Harris e demokrat yo vin twouve yo nan yon sitiyasyon kote ke yo pa ka opoze desizyon an, tout moun mache nan chwa a. Jan w sot di l, gen anpil lajan ki te ranmase, m pa kwè ke te gen pwoblèm lajan, men pa t gen ase tan pou kanpay fèt e sa lakoz yo pèdi eleksyon an. Nou panse 4 ane sa ki pral vini yo, notamman nou menm Ayisyen, se 4 ane ki pral difisil pou Ayisyen nan dyaspora, Ayisyen nan Lèzetazini, paske nan kanpay Donald Trump, se vre yo fè konnen gen Larisi ki te enplike nan fè pwopagann kont Ayisyen, kont moun nwa, men Donald Trump se yon moun depi nan premye manda li ki te yon ti jan asid anvè Ayisyen, anvè imigran, e li vin gen yon lòt nèg ki yon ti jan rasis ki ansanm avèk li nan ekip li, ki se Elon Musk. Nou ka wè, pa egzanp, nan istwa Ohio, Ayisyen manje chen, Ayisyen manje poul, misye te retwite yon seri de tweet tout moun konnen ki se te entox, Elon Musk te retwite yo jis pou ka fè sansasyon. Nou panse ke Ayisyen ki nan dyaspora a, 4 ane sa yo pral gen pou yo fè anpil atansyon, pou swiv kòman deba yo pral ye e konnen kisa yo sipoze fè. Nou panse ke nan kad emisyon sa, nou pral genyen pou nou mete aksan sou sa, avèk mezi Ayisyen yo sipoze pran pou pèmèt an sòt ke yo pa viktim pandan manda Donald Trump lan. 4 ane sa yo pa pral fasil pou Ayisyen e an total, an majorite imigran k ap viv Ozetazini Damerik. Bon, mwen menm m pa pe fè plis kòmantè paske lè a fini deja, nou gentan pase 5 minit sou lè a. Donk, an nou mete yon bout epi pran randevou ansanm avèk moun yo pou dimanch pwochen, 8 è, e pou 9 è 30, pou nou kapab pote yon lòt deba ki pi bon ke sa toujou pou yo. Efektivman, n ap trase randevou, n ap raple moun yo, emisyon sa pase sou plizyè chanèl, Clarity Times, Caribbean Television Network, Telegram 360 e Referans FM sou YouTube, Facebook, Twitter, TikTok, Instagram, pou ankouraje emisyon sa, pou ka pèmèt nou vini avèk pi bon kontni. Yo ka sèlman pataje, follow paj yo e pataje avèk yon moun ou konnen ki branche. Nou menm, sa nou gen pou n fè, se al fè rechèch, pale, vini, fè analiz, eseye ede w konprann enfòmasyon ki fè aktyalite pandan semèn. M pa konn si w t ap ajoute anyen, men Rone, avan nou ale. Non, nou di lesansyèl, e se te yon plezi pou nou ansanm jodi a, pou nou fè echanj otou de pwen makan de ane 2024 la. Nou espere moun yo te pran plezi nan diferan pwen ke nou te mansyone e yo te kontan pase moman avèk nou. Nou ba yo randevou pou yon lòt emisyon.